tout zanmi m yo, kòman nou ye? Ebyen se THV Tube ki rantre lakay ou ki pote videyo pou ou. M ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou pran san w, pran tan w pou gade videyo yo. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa a. Deja, byenveni sou chanèl THV Tube lan. Paske chanèl sa se chanèl pa w li ye. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Ebyen, nou konnen THV Tube se solisyon li toujou pote. Nou vin pale w de bouboun. Sa ke nou vin di w de bouboun? Bouboun li menm, nou konnen se pa yon langaj betiz li ye, se kreyòl nou an. Lè yon moun tande l, moun nan di wi, moun nan li dezòd, li sesi, li sela. Non! Ou menm ki gen bouboun, ou pral konprann de kisa m ap pale e w ap tou pran sa m ap pale a an konsiderasyon pou ka konnen kijan pou byen trete bouboun ou. W ap sove vi anpil moun, bouboun yo yo menm yo konn maltrete l pou yo pa fè sa ankò. Kisa ke nou vin di w de bouboun? Ou menm ki genyen yon bouboun, chak jou ou sipoze leve, lè w retire kilòt sou ou, ou sipoze pran sant kilòt ki soti sou ou a. Poukisa w pran sant kilòt ki soti sou ou a? Se paske kilòt lan li ka pèmèt ou idantifye si tout fwa ou gen yon enfeksyon, Ebyen, si tout fwa tou bouboun ou sen. Kijan ou pral konnen ke bouboun ou li menm li sen? Gen anpil moun ki gen bouboun yo, lè yo retire kilòt yo sou yo, kilòt lan li menm li ba yo sant pipi. Sa pa vle di ke ou pa gen yon ti enfeksyon, men li pa agrave. Imedyatman kilòt lan li menm li ba w yon sant pipi, ebyen enfeksyon an li menm li pa agrave. Se yon bagay a nenpòt segond ou ka trete sa. Ebyen ou menm ankò ki retire kilòt lan sou ou, ou pran sant li, ou wè li ba w yon lòt odè, yon odè santi kri, yon odè diferan ke ou pa t janm konn pran, ebyen sa vle di ou gen yon enfeksyon k ap grandi nan bouboun sa. Lè enfeksyon an li menm li kòmanse a yon degre, ebyen ou sipoze pran bonè avè l pou li pa pran twòp tan sou ou, pou li pa vin yon lòt bagay. Ou menm ki gen bouboun ou ankò, ou toujou di ou pran swen bouboun ou. Ou achte eau de toilette ou mete nan dlo pou fè twalèt ou. Ou pa pran swen bouboun ou. Paske eau de toilette, nòmalman se doktè ki rekòmande w li. Doktè an, li ka rekòmande w pou sèvi avèk yon eau de toilette, kòmsi si tout fwa li gade li wè eau de toilette li preskri w lan, li pa bon, sa pral depan de poukisa li preskri w eau de toilette lan. Li ka gade, li wè ke bouboun ou li menm li pa janm, li pa janm sèk, se yon bouboun kòmsi mouye ke ou genyen, paske medsen an li konn detekte tout jan de bagay sa yo. Ou ka wè li preskri w yon eau de toilette kòmsi pou bouboun ou pa jan ke yo konn di l lan, pa librifye nenpòt ki lè, paske nenpòt ki fason ou pa nan lanmou, ou pa nan bagay ou wè bouboun ou l ap bay dlo, doktè a li menm li konn preskri w eau de toilette sa. Ou pa pran eau de toilette pou kont ou. Sa pral depan tou paske doktè a li menm li konn idantifye de sant bouboun avèk fason ke bouboun nan li menm li fonksyone a. Lè l pran odè bouboun nan, ou ka wè plis bagay doktè a ka preskri w paske li gen yon ti odè mant ladan l, li gen yon bon odè ki se lemizòl, doktè a li konn preskri w ou menm ki fi. Ou pa pran yo konsa, ou wè y ap vann nan bis lan yon eau de toilette ou itilize l. Ou wè y ap vann nan makèt yon eau de toilette ou itilize l. Ou wè y ap vann yon sesi ou itilize l. Non, paske ou konn koz bouboun sa li menm lè w gen yon enfeksyon li pa janm ka trete jiskaske enfeksyon sa li mennen w anba tè. Ebyen zanmi m yo, kisa ankò nou konn fè ki pa bon pou bouboun nou? Nou toujou di woy m pran swen bouboun mwen, mwen itilize dlo trete pou m fè twalèt mwen. Ebyen mwen vin di nou non pa itilize dlo trete pou nou fè twalèt de ba nou. Poukisa ou pa sipoze itilize dlo trete a? Ni dlo ki gen klowòks, ou pa itilize l pou fè twalèt de bò, paske klowòks la li menm nòmalman l ap manje sa ki rele flò vajinal la, l ap manje l. Ou menm ankò ki itilize dlo trete an, ebyen osmoz ki nan dlo trete a li pa bon pou bouboun ou. Li pa bon ditou pou bouboun ou. Gen moun ki toujou ap di m gon bouboun sèk, bouboun mwen pa janm bay dlo. Non, gen pozisyon bouboun nan e li sipoze bay dlo. Bagay sa yo se pa bagay medsen n ap jwenn medsen di nou, si tout fwa nou pa al aprann pou nou fè moun nan fè lajan. Non, li p ap di nou n. Se plis lè w al lopital pou moun nan li menm, ou konnen, tout bagay yo se biznis, se lè sa w ap konnen yo. Imedyatman ke ou gade ou wè bouboun ou li rete tou sèk, kèlkeswa ou rantre nan relasyon ou wè bouboun ou rete tou sèk li pa librifye ebyen se yon pwoblèm li ye. Bouboun ou pa sipoze mouye pat. pat, pat, pat san ke ou pa nan relasyon, ebyen bouboun ou pa sipoze rete sèk sèk tou, li pa bon paske tou 2 fòm sa yo, yo pa bon pou kò w, li pa bon pou sante w, paske imedyatman ke bouboun ou malad, se tout ou menm ki malad, paske yon bagay ki frajil ke li ye, jan w wè li ye a, se yon bagay ki vrèman, ki ekstrèmeman frajil menm jan avèk zye w, menm jan avèk tou nen w. Ebyen kisa ke mwen vin di nou, nou konnen THV Tube se solisyon li toujou pote, ou menm ki konn itilize jan de bagay sa pou bouboun ou, nou vin di w non pa itilize l. Kisa ke ou ka itilize pou bouboun ou, pou kenbe bouboun ou an bòn sante e pou kenbe bouboun ou pwòp avèk yon bòn odè? Ebyen, avèk yon bon odè, w ap itilize yon dlo bouyi. Lè m pale de dlo bouyi, jan ke ou konn bouyi dlo a pou bwè a, se konsa w ap itilize l paske dlo sa li menm, li vin yon dlo ki sen, yon dlo ki trete, yon dlo ki ekstrèmeman trete, ki pi bon ke dlo ke ou konn achte an. Paske dlo ki trete a vrèman se dlo ki bouyi a. W ap bouyi dlo sa a byen bouyi, ebyen w ap kite l frèt pou ka fè twalèt ou. Toutfwa ke ou pa bezwen kite l frèt tou, w ap itilize yon dlo tyèd pou bouboun ou kòmsi ou toujou remake ki mouye lè w mete yon kilòt ki mouye, ebyen w ap mete 2 fèy gwayav ladan l, oubyen ou mete yon ti fèy tibonm nan dlo tyèd la ou bouche l. Lè w bouche li, ou pa mete fèy tibonm nan bouyi non, ou kouvri dlo sa. Ebyen, pandan w kouvri l lan ou toufe fèy tibonm nan ladan l, aprè lè l byen tyèd, ebyen ou itilize l nan bouboun ou. Ebyen, w ap vin remake ke bouboun sa li menm, li pa menm jan ke ou te konnen l lan. Lè w ale kay yon medsen, si toutfwa w t al kay yon medsen, medsen te di w ou gen enfeksyon, ebyen, ou pral retounen kay medsen an, l ap di w enfeksyon lan trete. Pa itilize konprime kòmsi imedyatman ke ou santi ou gen yon bagay, ou itilize konprime. Pafwa, ou vin rann kò a rezistant avèk konprime sa yo, lè w ale kay yon doktè, li vin ba ou l, ebyen konprime a li p ap ka fè anyen, anyen, anyen pou kò w paske ou gentan rezistan avèk konprime a, li vin pa ka fè efè nan kò w ankò. Paske pa bliye gen anpil konprime pou enfeksyon, ebyen pandan moun nan li menm ou te tande l te gen enfeksyon nan bouboun li, doktè a ba l yon konprime, ou menm ou al pran menm konprime a, ou pa t gen menm enfeksyon avè l. Paske pa bliye, gen klamidia, gen gonore, gen gonokòk, gen anpil lòt. Gen anpil lòt enfeksyon, si tout fwa moun sa l al kay doktè a, yo ba l anpisilin 500. Pandan yo ba l anpisilin 500, ou menm lè w ale, selon enfeksyon ke w fè a, se pa anpisilin 500 y ap ba ou. Paske fò yo detekte ki tip de enfeksyon ke li ye avan, paske avan li menm lè w al kay doktè a, li fè yon gout pandan pou ou, ebyen li fè yon foti vajinal pou ou, imedyatman ke li fin fè sa, se foti lan ki pral pèmèt doktè a detekte ki bakteri ki pèmèt ou gen enfeksyon an. Men imedyatman ke mwen menm sa ke mwen di w pou fè a, ou pa itilize konprime ki pral mete vi w an danje, ebyen ou fè sa ke m di w pou fè a, w ap santi bouboun nan li menm li soulaje. Pa bliye sa ke nou di w ankò, ou konn pran enfeksyon, se pwal a pwal ou pran enfeksyon. Lè m pale de pwal a pwal, enfeksyon sa a ou konn wè l pa vle trete, ou ka pran l nan pwal mari w. Peni n ka pa gen enfeksyon an, epi pwal li li menm li genyen l, ebyen ou pran l ladan l. Ebyen imedyatman ke ou konsa, ou sipoze fè sa ke m di w pou fè a, ou w ap razye pwal ou avan dabò pou itilize sa ke m di w pou fè. Aprè ou ka kite pwal la repouse, paske pou ka imajine w pou ka detekte ki kote ke ou pran enfeksyon sa a, pou ka fè sa ke m di w pou fè a. Se ekstrèmeman bon zanmi m. Pa itilize odtwalèt konsa san preskripsyon doktè. Pa itilize dlo trete ankò pou osmoz ki ladann nan. Ebyen zanmi m yo mwen renmen nou anpil. THV Tube renmen nou anpil anpil. Se tout sa ke nou te pote pou ou, paske nou konnen THV Tube se solisyon nou pote, li toujou pote de bon bagay pou nou. Mèsi, pataje videyo a, like, kòmante, mande m konsèy e mande m videyo pou nou pote pou ou. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.